Di nou sa lè m gen ti mennaj mwen lè m ap poste ti mennaj mwen an. Pou nou pou gen plenyen. M ap tann Bondye ban mwen l pou lè m ap poste l pou m ap pase ti men dèyè tèt li pou ti men l parèt oh ti men l. Konsa m ap poste l lè Bondye ban m ti mennaj la. Men m poko bezwen ti mennaj la kounya. M poko bezwen ti mennaj la kounya. M bezwen Bondye ban mwen l nan 2025. Non, m poko 2025 non. Mwen m di nou sa, m pa nan tiktokè, m pa nan tiktokè, m pa nan tiktokè ditou, ditou. Sa pa rann ditou, ditou, m pa nan tiktokè. Ditou, ditou, ditou pa, ditou pa. Depi yon moun e sou tiktok la li m pa nan moun. M pa nan moun k ap fè it. M pa nan moun k ap fè it. Deja, m deja, non. Ok, m pa nan moun k ap fè it. M pa rete nan zòn ki plen ayisyen, guys. Non, m pa di m blan non, m di m pa rete nan zòn ki plen ayisyen. Paske m pa renmen jan ayisyen yo ye a, paske depi m soti, yo toujou ap fè videyo moun, bagay sa yo. M pa rete nan zòn sa yo, mwen menm. Ayisyen m ye wi. E mwen t di nou m pa ayisyen, ayisyen. M fyè de peyi m ayisyen. Oh mon Dieu. Mwen Axel poste yon video nap di konsa oh tel bagay. Nou panse mwen poste video a. Li mete drapo e Sendomeng lan ladan paske e la m t al nan aktivite a. Li jis mete drapo Sendomeng lan. Se pa mwen k mete l. Tande oh eske Ana pa ayisyen? Ana mete drapo e Sendomeng lan nan video a. E pa menm mwen ki poste video a. Se Axel ki poste l. Li poste Ana. Mon ami Axel. Why? Tan e kòman? Je m'en fous. Ana pa pale fransè, je m'en fous. Sa Chama gen la wap fèm ri Chama. Chama ap fèm ri. Janm fè a Chama gadem. Ah ok Chama. No problema. Ah wè mwen vin asistew pa vle vini. Humm. Ah wè. Ah wè. Oh la gentan fini. Pa de pwoblèm. Pa vle vini. Ah wè. Li.